Al achte yon bagay pi devan la. Ap vini kounya. Nou sòti deyò a la, n ap gade lè pasan. Ebyen, nou pral mache la. Si nou twouve yon nèg a machin pitit nou tou de, nou t ap byen bon cheri, paske nou a pye. Ebyen, fè yon ti flannen. Oh, sista cheri, hey, kote w soti la? Kote nou prale? Pèdi tan la non. Ki pèdi tan sa? Gad jan l bèl epi Non, li ap pèdi tan avè m. Elektwon lib, wi, li pa menm ti mennaj m nan. N ap tou sòti avè l jodi a pou n jwenn yon nèg pou li tande. N ap tou Sa vle di nou menm k ap pèdi tan. Paske nou ka nou menm k ap pèdi tan. N ap tou chèche yon nèg pou li jodi a. Sa nèg te gen ladan l. Bonswa. Bonswa, mesye. Waw. Kat bèl medam, mèsi anpil pou kont mwen. Mèsi, non bèl. Silvouplè, èske nou youn pa ta bezwen pou mennen ansanm avè m, paske m pou kont mwen, m pa konnen si nou angaje. Sa w ap di la, m pa konprann. Ki lang ou pale? Non, kreyòl m pale, tout moun tande kisa m di. Ti flannè men pou kont mwen, m pa konnen si nou ka akonpanye m. Ou ka jere nou kat la? Non, m pa gen pwoblèm pou mwen pou m jere nou toule kat. Nou toule kat, ou ka jere nou, vire pou nou wè non, vire pou nou wè non. Nou pa gade lòm sou aparans, nou ka wè m konsa, men m ka jere nou. M ka jere nou, pa gade sou tenis ki nan pye m, pa gade sou pantalon sou mwen, m ka jere nou. M ka ede nou, medam. Medam, piga nou regrèt, piga nou regrèt. Piga nou regrèt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Piga nou regrèt demen. Gad bèl cheve w, baby, nou nan tou, nou a pye. Gad tenis wouj ou nan pye w. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Men n ap bezwen m kanmenm. Lè nou bezwen m nan l ap twò ta. Pa gen pwoblèm. Lè pou nou bezwen m nan l ap twò ta. Sèl bagay mwen m pa a pye. Kèt, fatige menn. Bon, mache banm fon ti pye la non. Fon ti chat. Kèt menn. Kat medam mesye. Waw. Kiyès ou rele? Sa linèt la. Bale ou menm ou menm rele m bale. Vini. Ou genlè timid. M pa timid, ou wè nou kat, ou rele nou toule kat. Kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? Byen. Anfòm. Bon, isi a la ou rete? Wi, isi a m rete. E ou menm la ou rete? Wi, la menm. Non, yon ti flann m ap fè la. Anben ok, mwen kòm se flannen m t ap flannen a medam yo. W ap mache a pye cheri. Wè machin sa a. Wi, m a pye. E pou mwen, mwen menm sèl mwen k ladan la. Kòm w ap pran woulib. W ap pran woulib. Bon, nou toule kat woulib la, kòman mwen sèl mwen pran woulib la? Bon, wè nou kat ansanm. E ou menm sèl baz. Mwen menm sèl mwen cheri. Non. W ap pran nou toule kat. Sa w ap fè devan machin mwen an la? Oh, se pa medam sa k soti milye m la a, ki devan machin mwen an la? Machin nan pou ou li ye? Oh oh! Ah, ou pa t konn sa? Pa gade lòm sou aparans, se pa nou ki t ap imilye m, ki t ap bat sou mwen talè a. Bon, mesye, ou wè m ap pase w rele pou di machin nan pou ou. Oh oh! Ah, nou pa t panse sa, m te di nou sa. Mesi. Ah, m te di nou sa. No, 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 no. Ah, m te di nou sa. Ah, se mwen m t ap imilye ak ti tenis wouj la, se mwen menm sa. Machin nan se pou mwen li ye. Ah, se pou mwen li ye. Non, machin mwen, men kle m. Machin mwen. Mezanmi, m sezi. Machin mwen, son ti flann. Kondwi, medam. Ah.